Fanatik yo, kòman nou ye la? Di m non. E nou konn kijan sistèm nan ye deja. E m pa janm lage videyo pou semèn nan. M te lage yon videyo, yon feyton nou te lage deyò, ki te rele Le pouvoir de la richesse. Ou konprann? Mwen anpil moun te gade, m ap di nou mèsi anpil. E mèsi a tout moun ki toujou ap swiv chanèl Légende Haïti 509 la. M ap di nou te quiero. E m ap toujou, m ap tou voye yon gran salitasyon pou nèg Latibonit. E si w wè perik sa la, e se perik sa ke m renmen paske anpil fanatik renmen lè m mete perik sa. Ou konprann? M ap toujou voye yon gran salitasyon pou nèg Latibonit e Fò Libète, e nèg Pòtoprens, nèg Okap, nèg Gwo Mòn, e nèg Mayisad, nèg Sen Michèl. Te quiero. Te quiero. Te quiero nèg Sen Michèl. Te quiero nèg Sen Michèl. Ou konprann sa m di la? Paske nèg Sen Michèl toujou ban m love la. Toujou gade m e toujou kite yon grenn kòmantè. Epi nèg Aswa tou, nèg Sendomeng. Ou konprann kou la wi? Avèk ti, nou konn kijan sistèm lan ye deja. E tou, m ap tou di nou bòn ane. Bòn ane. Ou konprann m tou la wi? Paske gen moun ki pa fete pou mwa desanm lan. Gen moun bagay yo pa bon pou yo. Bagay yo pa bon pou nou. M ka konprann sa, se vre. Tout mwa desanm pa vini menm jan. Ou konprann? Ou menm k ap gade videyo a, se sa menm. E ou menm k ap gade videyo a, si mwa desanm lan pa t bon pou ou, pa dekouraje. Paske lavi a, se yon boul k ap woule. E chak moun k ap viv nan monn lan gen yon destin. Destin w pa nan men lòt moun, se nan men w li ye. Sa vle di, se pou w met may. Ou konprann? Paske lavi a vini an 4 fas. Ou konprann? Li vin anwo, li vin anba, li vin agoch, li vin a dwat. Se ou menm pou ki konnen kanpe ak konba w. Pou lè li vini pou ka frape. Pa dekouraje. Ya, pa janm okipe bèl zèb pou mare chwal ou nan falèz. Nou pa t ap janm vin nan sinema la. Ou tande? Ayiti, m ap toujou di nou kouraj e bòn ane tou. E tou, m ap voye yon gran salitasyon, yon gran, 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 gran e kouraj, jan m ka di la, e pou moun k ap viv Pòtoprens yo, moun k ap viv Pòtoprens yo, m ap di nou pran kouraj paske n ap pase yon kriz ki tèlman difisil akòz de ensekirite k ann Ayiti. Mwen, m ap viv Sendomeng, ou konprann? Alèz, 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 alèz. M ap viv Sendomeng, sa vle di, e sekirite a fon ti establi isi a pi fasil. Menm si Gwad dèyè nou imigrasyon, men pito nou la. Pito nou lèd nou la. Men moun Pòtoprens yo, nou gon kriz n ap pase la, e li pa pote m byen, e li pa pote nou byen tou. E n ap kite kay, n ap kite zòn, e ou konprann? Sa vle di, m pa gen lò dyaman pou m ban nou, men m ap di nou pwoteje nou, kouraj. E sa k ka rantre nan zòn nò, vin lwe ti kay, vin achte ti tè, m konprann mwayen yo pa twò grav. Men dyaspora ki Ozetazini yo, ki gen fanmi Ayiti a, ede yo. Ou konprann? Ede yo, paske m gen fanmi Ayiti tou. E a chak moun Pòtoprens k ap gade videyo sa, e ban m yon grenn abòne tou, ban m yon grenn like, fè yon ti pataje pou mwen, paske sistèm lan, e menm si m pa gen anyen pou nou, men konsèy la fò m ban nou li. Ok, pa gen pwoblèm. Jodi a m pote yon videyo pou nou, e lòt semèn m te lage yon videyo, m te di, m te moutre nou kijan pou nou ka rantre, soti, soti. Enben, jodi a la, m vin moutre nou kijan pou nou ka, kijan pou nou soti, m te ban nou, m te lage videyo sa deja. Kounye a la, non, kijan pou nou soti, kijan pou nou antre. Antre ak soti a. Ou konprann? Rantre ak soti a, e videyo sa, m p ap travay sou li. M p ap travay sou videyo sa, e m p ap travay sou videyo sa. M ap vin ak videyo sa m pral travay sou li la, se pou yon fanatik ki te di konsa, ki diferans. E ki diferans ant tire manchèt ak pozisyon de konba? Ki diferans ant tire manchèt ak pozisyon de konba? M pral esplike w sa, sitwayen. Enben, diferans ki gen ant pozisyon de konba ak tire manchèt la, yo gen diferans. Ban m di w yon bagay baz. Yo toujou di konsa moun gen 7 astral. Ou konprann? E, ok, yo toujou di moun gen 7 astral. Enben, 7 astral sa, chak astral k ap travay, yo ka pran w, yo fè w, yo itilize w pou ap travay 7 kote. Enben tou, tout nèg k ap tande mesaj sa, e tout nèg k ap gade videyo sa ki konn manchèt, si m manti nou mèt demanti m. Enben manchèt la tou gen 7 astral. Paske, imajine w, manchèt la, chak zòn antrene moun w diferan. Enben, pi gwo pwen an se rete trankil, premye astral manchèt la. Ou konprann? Paske manchèt la vini nan 5 plizyè, nan plizyè fason. Ou konprann? Pa egzanp, ki diferans ant konn tire manchèt ant pozisyon de konba? Pozisyon de konba, batay de konba. Pozisyon de konba, batay de konba, pozisyon de konba, tire manchèt, yo pa menm jan. Ou menm k ap gade videyo, m toujou fè ti videyo sou sa. Men patnè a di m sa, m ap redi sa ankò pou nou. Ou menm k ap gade videyo a, ou konn, ou ka tire yon manchèt. Ou ka tire yon manchèt. Tande? Ou ka tire yon manchèt, ou menm k ap gade videyo a. Ok? Ok, trè byen. Wè? Ou ka tire yon manchèt. Nou kanpe tchap. Ou ka tire yon manchèt. Ou ka tire yon manchèt, pa twò, pa twò wo. Men, tire manchèt ka tire yon manchèt la, yo diferan tou. Gen moun ki ka tire manchèt la nan stil manchèt la, men gen moun ki pa aprann manchèt ki tire manchèt la jan l jwenn. Men moun ki gen pozisyon de konba, se yon moun ki kanpe avè w, l ap bat pi konvenk ou, pi ba w kou. Ou ka fè tout jounen w ap tire manchèt ak nèg la, ou pa janm ka koupe l. Alèz. Ou ka ap tire manchèt ak nèg la, ou pa janm ka koupe l. Ou ka fè 5 èdtan menm. Men kounya la, lè w pa ka koupe l, men kisa pou fè? Ou pral pase de pozisyon de konba kont batay de konba. Batay de konba, ou kanpe ak nèg la tchap. Ou kanpe ak nèg la nan stil pou kanpe ak li la. Kounya w ap konvenk li. Ou wè, ki jan w ta bay yon kou. Ki jan w ta bay yon kou, paske mèt la ki moutre w la fò li ba w kou asasen. Paske kou asasen pa fèt nenpòt jan, kou asasen fèt e lè w bare. Lè w bare. Ou konprann? Lè se yon zanmi w ap tire manchèt ake ake bwa, ou pa fè kou asasen sou li. Ou konprann? Ou pa ka fè kou asasen sou li. Paske kou asasen se yon kou tiye li ye. Ok. Trè byen. Kou asasen se yon kou tiye li ye. E menm jan tou w ap blage yon fanm, m te fè videyo sou sa, w ap blage fanm lan, w ap bat pou konvenk li, pou ka genyen fanm lan. Ou konprann? E menm jan tou, lè w kanpe ak nèg la, lè w tire manchèt ak li twòp, ou wè w pa ka jwenn li, kounye a w pral pase de pozisyon de konba. Ou pral chache yon fason pou goumen ak nèg la, ou konprann m di w la wi, ou pral tchatchake l, ou konprann? Si w ap resite yon bagay ou resite l, ou konprann? Si l pa pran, paske gen priyè pa gen priyè, gen priyè pase priyè. E sa k fè, e je te prie du manchetel pour avoir la connaissance physique, pour votre nom dire du combat. Et je sermente devant Dieu pour je ne frappe pas une personne sans raison. E sa fè lè mèt la, lè yon mèt ap moutre w, se pi bon prensip manchèt la anvan. Paske manchèt pa tire san prensip. Ou konprann? Wè nèg sa yo m ap moutre a, m ap degoche. M pa mèt, m toujou di nou sa. Men m ka degoche yon moun. M toujou ba ou prensip, men kijan manchèt la ye. Ou konprann m di w la wi? Kounya ou k ap chache yon fason, pozisyon de konba pou ba nèg la kou a. Pou ba nèg la kou. Si w fin resite sa pou resite a, ou konprann? Ou wè nèg la pa ka pran, kounya ou pral pase, ou pral pase pozisyon de konba, ou pral bat pou konvenk nèg la pou bay kou asasen. Ou konprann? Imajine w kanpe devan m anfas m la, vire isi pou fanatik ou ka wè. Fò w avanse, nou ka pran m la, ou pouse m la tou piti, la ou sòti, tap, la ou sòti. Konsa. Trè, trè byen. Ranje w ankò. Kanpe la, pa twò nan kwen pou fanatik ou ka wè. Ou ka kanpe ak nèg la, tap. Nèg la pouse w bòs la, ou sòti, tap, tap. Ay, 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 Trè byen, gason m. Ou konprann? Kanpe la. Kout manchèt sa rele bale wouze. Ou te ka kanpe ak nèg la. Nèg la pouse w la, ou fè sa. Ou pare l. Ou ka, ou pare l. Ou sòti. Trè byen. Nèg la ban m joukèt la ankò. Ou ka sòti konsa. Mwen pou tou ba nèg la li konsa. Nèg la koupe sa ankò. Tap, tap, tap. Tchap! Trè byen, avanse. Ok. Avanse la pou fanatik la wè. Bale wouze, nou kanpe la, tchap. Mwen te fè sa la. Tchap. Non, li pa La, tonbe. trè byen. Tchap, li la. Ok. Nou kanpe la, tchap. Mwen te fè sa la. Trè byen. Pou ban la kou asasen an. I gen 20. Nan tout manchèt yo, nan tout stil manchèt yo, i gen 20 kout manchèt asasen. Men gen mèt ki pa twò konnen kout manchèt asasen yo. Gen mèt ki konnen 5, gen mèt ki konnen 10. Pa gen moun ki fin konnen tout 20 kout manchèt asasen an. Gen moun ki fin konnen wi, men mwen m pa konnen. M konnen nenpòt 12 nan yo. Men m pa pral bay djòlè di m konnen tout kout manchèt asasen yo. Non. Ok. Trè byen. Ou te ka wè nèg la la tchap. Mwen te fè sa la. Tchap, tchap, tchap. Ou byen, tchap. Ok, trè byen. Nou chanje ankò. Mwen te fè sa la. Tchap, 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 tchap. Trè byen, gason. Nou kanpe la ankò. Mwen te fè sa la. Trè byen, tann mwen. Nou kanpe la ankò. Alò ankò. Ok, trè byen. Nou kanpe la ankò. Trè byen. Nou te la. Tann tou piti. Voye tèt m la. M fò sa. Bat li. Gade ankò, wi. M te ka pa la tchap. Mwen te fè sa la tchap. Ok, trè byen. Nou kanpe la tchap. M fò sa. Prèske menm kou a ye, men li fèt plizyè fason. Plizyè fason. Nou te kanpe la tchap, nou ka pa ko la. E m fè sa la. Tann tou piti. Ale. Fè. Fè rapid. Ok, trè byen. Nou kanpe la tchap. Mwen te fè sa la tchap. Ok. Ou ka bloke nan fason sa. Ou te ka bloke la tchap. Mwen te fè sa la. Tchap, ou ka bloke konsa. Ou chanje. Pa gen manchèt yo. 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 Es. Es. Trè byen. Nou pral refè kou yo ankò. Pou fanatik yo ka wè. Nou kanpe nan stil sa tchap. Nou te kanpe ak nèg la tchap. Pou pouse w isi, ou ka pare konsa. Nou tou la wi, nou kanpe ankò pou fanatik yo ka wè. Nou kanpe la nan sans sa, ou ka pare konsa. Pou ka pran nèg la, tande ankò, tchap, tchap. Ou pa bezwen chanje, ale ankò, ou pa bezwen chanje pou fè sa, pou ba nèg la li. Kounye a, pou ba nèg la kou asasen an, ou kanpe kon nan sans sa la, ou fè sa, ou ba nèg la li la. Tou pare papi, tchap, tchap, tchap. Li chanje devan, kounye a nou vin nan menm pozisyon. Ou konprann m di w la wi? Soti sou ou, men sa m fè. Se yon ranvès nèg la ba w. Ou konprann m di w la wi, se yon ranvès. An fè ankò. Chanje ankò. Nou te kanpe nan sans, non. Chanje, chanje. Nou te kanpe nan sans sa. Tchap, nou kanpe nan sans sa ankò. Tchap, kounye a m soti. Tchap. Non, e pa konsa li te ye. Trè byen. E pa konsa li te ye. Nou te nan menm sans sa. Wi. Nou pote kou sa la. Trè byen. Wi. Nou soti isi konsa, banm. Ok. Nou te nan menm sans, ok. Nou te nan menm sans sa la. Nou soti isi. E swa, ou pa pare menm. Pa pare. Mwen, m pa ou pa pare menm. Ou ka gade videyo a, e pare kout manchèt sa menm. A, se pa tout kout manchèt yo pare. Nou kanpe la, tchap. Ou ka voye poto sa la. Bon, rapid gason. Bon, kon gason. Bon, kon gason. Bon, kon gason. Tchap, tchap. Mwen te fè sa la. Tchap. Tchap, nou kanpe nan menm pozisyon. Epi nou tchap, tchap. Sa la. Epi nou, epi nou chache. W ap wè tout nèg la, w ap wè nèg la. Eskize sa. Tann. M pral pouse w manchèt. Fanatik yo, e m gen anpil tan m ap moutre misye. E m gen bon ti lè m ap moutre misye, gen kèk kout manchèt m poko janm eseye sou li. Ou konprann? Gen kèk kout manchèt m ap eseye sou li jodi a pou m wè ki elèv li gen nan men m. Ou konprann m di w la wi? Paske m toujou bay sèvis. E m pral fè yon ti esè ak li jodi a. E kounye a nan lòt videyo, nan lòt videyo, m ap met yon lòt moun anfas li. Ou konprann? Lè w fin antrene yon elèv, konsèy sa m ap ba yon nèg li pou tout nèg k ap tire manchèt. Lè w fin moutre yon elèv, Ou fin eseye ou pwòp mèt, ou fin moutre l, ou fin bay tout kout manchèt, ou fin pouse tout kout manchèt, ou wè li pare yo. Kounye a ou pral rele yon lòt mèt, ou pral deplase yon lòt mèt. W ap mete mèt sa ou deplase anfas elèv la. Kounye a se menm mèt sa k ap di w konsa, ou ka valide misye. Ou konprann? Se pa ou menm ki fin antrene nèg la. Lè w fin goumen ak nèg la, ou di monchè, e ou bon, ou kay goumen ak kwakèl moun. Non, sistèm nan pa konsa. Ou fin moutre elèv la jan pou moutre l, ou deplase yon lòt mèt, ou vin fè konba ak li. Se mèt la k ap di w konsa. Karate, ou ka soti Seminè, ou Lonba, ou Lenbe, ou Okap, w al goumen pou Sendomeng, w al goumen nenpòt kote. Nenpòt kote ou vle. A di w kwè, depi w kwè nan tèt ou. Trè byen. Mwen, anvan m deplase yon lòt mèt, m ap fè yon ti eseye anvan pou m wè. Gason m! Je te prie, je te prie du manchetel pour avoir la connaissance physique, m te toujou di sa, pour votre âme tirer du combat. Et je sermente devant Dieu pour je ne frappe pas une personne sans merci. M toujou di sa. Sa se pa pou yè ye non. S on bagay. Paske lòt jou m te esplike bagay sa. S on sistèm li ye. Ok. M toujou di ou ka fè ti mach ak nèg la. Ou konn ki mezi. Fò sa fè. Fò met entelijan devan. Wi, ah monchè. Fò met entelijan. Si nèg la bay tiyo, ou gentan konnen sa l bay fò. Trè byen. Lè w fè sa yo, m santi m kontan. Ou konprann? Plis entelijan toujou. Depi nan pozisyon nèg la. Si nèg la pa mal Sa vle di, menm si se an jwèt, toujou kenbe sistèm manchèt la rèd. Gen nèg depi nan pozisyon an. Ou konprann? Manchèt tonbe. Manchèt tonbe. Ou tou mouri fwa. Ou tou mouri. E sa fè menm si se nan antrènman, toujou mete w djanm. Toujou mete w djanm. Pouse manchèt! Pouse manchèt! Pouse manchèt! Pa kouri! E la gason! Gade. M pa moutre w ankò non. M pa moutre w ankò.